Byenvini nan nouvo videyo jodi a. Se yon reyèl plezi pou n prezante w videyo sa a, kote ke n pral poze kesyon a plizyè elèv lekòl, de kesyon dat danivèsè, e m konnen ke nou pral ri anpil. Pa bliye pataje videyo a, like li, epi si w poko abòne, abòne. Let's go! Sa k ap fèt? Anfòm? Yo toujou aprann mwen ke se elèv lise ki pi fò a, vre? Sitou nan kaye a la. M ap poze nou yon ti kesyon byen senp. Ki dat anivèsè Jovenel Moïse? Sa k fevriye. Sa k fevriye. Nou pral di nou pa konn dat anivèsè Jovenel Moïse? Ok, m pral ba nou bagay ki pi fasil, ki fè listwa nan peyi nou. Misye te rele Desalin. Ki dat anivèsè misye? Non monchè, 17 oktòb. 17 oktòb pa dat li, a dat anivèsè l. Si w pa konn Desalin, ou konn dat Toussaint Louverture la kanmenm? Hein? Ok, bon. Pason, bon m pral ba nou yon bagay ki pi nòmal toujou. Ou gen atis prefere? Kòman l rele? Steve J. Steve J. Brian? E ou menm, ki atis prefere w? Izolan. Ok, m ap kòmanse ak misye. Chante yon pati nan pi bèl mizik Izolan w renmen. So, la, m renmen chante, m renmen atis la, so m pa renmen. Ou pa renmen chante l yo? Ou pa ka atis prefere w, ou pa konn chante ou renmen? M pa chante, m pa vrèman chante yo. Mwen renmen ap fè de. A ben ok. Nan tout mizik Steve J Brian yo, ban m chante yon mizik ou pi renmen. Misye gen la. Misye gen la. Hein? Non, se hit sa m plis renmen nan tout mizik misye yo. Sa misye gen la? Ou pa chante l mwen non. Non, sa vle di se pou mizik m konnen tankou m di m konnen pase sa non, sof ke hit la m konn hit la. Ok. Se sa m di w la. Yeah, yeah, yeah. A ben, bon mesye, se te yon plezi. Plezi a nou. Bonjou, bonjou. Kòman nou ye? Anfòm? Anfòm? E bon, m fè yon ti pale avè w, kòm mwen wè ou menm ki pi disponib. M ka poze w de twa ti kesyon ki senp? Kòm etan done m konnen elèv lise yo di k pi fò. E pa vre? M ap poze w ti kesyon byen senp. Ou konnen yon mesye ki rele Jovenel Moïse? Wi. Ki dat anivèsè misye? M pa konn dat la. Ou pa ka di m ou pa konn dat anivèsè Jovenel Moïse ki prezidan w wi menm. Hein? Son Excellence Jovenel Moïse wi. Ou pa konnen? Ok. Ou konnen yon nèg ki, ou te konnen yon moun ki dan le pase ki te rele Jean Jacques Dessalines? Non, m panse ou ka ban m dat anivèsè l. M pa konn dat li. Ah! Ok. Ban m dat anivèsè Aristide. M pa konn dat youn. Ou pa konn dat youn? Non. Bonjou. Anfòm? E se yon plezi pou m fè yon ti pale avè w pandan kèlke segonn. Ok, m pral ba w yon ti kesyon ki trè senp. Ki dat anivèsè Jovenel Moïse? 7 fevriye. Non, 7 fevriye dat envestiti li nan pouvwa. Men non, se li ki. Dat de nesans li. Ok, Jean Jacques Dessalines, dat danivèsè li. Ou pa konn dat Toussaint Louverture tou? Waw. Ok, m pral ba w bagay ki trè senp pou w fè pou nou. Ou gen yon atis prefere, pa vre? Kòman l rele? Medjy? Ebyen, chante youn nan pi bèl mizik li ou konnen yo. Youn nan mizik ou pi renmen yo. M pa konn chante non. Ah. Men se atis ou, ou pa janm chante sou douch? Non. Ah, jodi a ou pral resi chante pou tout moun k ap gade w la. Men m pa konn chante. Non. M anvi poze w de twa ti kesyon ki trè senp. Sou istwa. Se de kesyon ki trè senp. Premye kesyon an se ke m ta renmen w di nou dat danivèsè Jean Jacques Dessalines. Mwen m pi bon sa yo, m pa fò nan sa yo. Ou pa fò nan sa yo. Men w konn yon moun. Talè. Mwen w ap fin pase. Men w konn Jovenel Moïse? Wi. Ki dat danivèsè Jovenel Moïse? Sa se youn nan bagay, si n te nan yon peyi, tout moun ta dwe konnen l. Men, sa m pa ka konnen l menm. Ou pa ka konn sa menm? Non. Ok. Ou pa gen yon atis prefere? Se Roodboy. Roodboy? Ou gen yon nan mizik misye ou pi renmen? Wi, li fèk soti. Li se. Chante refren an pou nou. Mizik ki di, Ou pa gen parèy. Wi, kounye a m ta renmen w chante refren an pou nou. Pa fòse mwen non. M pa ka chante. Ou pa ka chante? Non. Ok, ok. Alè man, se te yon plezi man. Ok. So. Bonsoir. Bonsoir. Oh, bonsoir. Sa y ap fèt? Anfòm? Yo! Se kontan. Mesye, nou kot nou de a m vini. M ap di nou medam yo. Bon, m konnen jèn vil la li ye, fòne vil la li ye. M pral poze nou, nou menm tou, m pral poze nou chak yon kesyon. Se ti bagay sou istwa, bagay byen senp. Tou dabò ou menm, paske m wè ou pi enterese. Oh, m pa twò enterese. E ki dat danivèsè Jean Jacques Dessalines? Hein? M pa konnen. Ou gen repons la? Non, m pa gen repons la. Men w gen dat danivèsè Toussaint Louverture? Non, m pa t konn ki lè misye te fèt. M pa konn. Ok, bon, m al twò lwen avè nou, pa vre? E Jovenel Moïse? Jovenel Moïse? Bon, m pa ta fè aksante sou sa non. M konn lè misye te pran pouvwa, men m pa t konn lè l te. Talè gon moun ki rele Jovenel Moïse ki nan peyi a. Ki dat Jovenel Moïse te pran pouvwa a? Oh, ou kwè e pa t yon afè de 7 fevriye konbyen? E ane a? 2000 konbyen? 2017? Non, li pa ka 17 mwen. Ba e pou 5 an misye te li la. Oh, 2017, petèt. M pral fè nou fè yon lòt bagay ki pi fasil toujou. Ou gen atis prefere, pa vre? Wi. Ni ou menm tou. Ki atis prefere w? Oh, atis prefere m nan e Pop Smoke. Pop Smoke? Yeah. E ou menm? Wendyy. Wendyy. Chante mizik Pop Smoke ou pi renmen nan. Dio Dio. Billie Jean, Billie Jean. Yeah. E pa Wendyy a. Si l pa bon, l pa bon. Wi, men fò w chante l. Pa bon. E fini. E fini. Bon, m pa twò konn chante. Ou pa twò konn chante? M pa konn chante. Ah, so, ok. Mèt ban m refren an sèlman. Li pa bon, Poko fin li pa bon, li pa bon. Si l pa lou, li pa bon, li pa bon. Si l pa lou, li pa bon. Yo! Antoulèka, thank you, mesye, se yon plezi. Kòman sa va, va? W ap fè NS1? Bien sûr que oui. Ki dat danivèsè Jean-Jacques Dessalines? 103? Sa di? Dat nesans li oubyen? Dat danivèsè. Ah, m pa konn dat danivèsè. E ou menm, dat danivèsè pou Jean-Jacques Dessalines? Ou pa raple w? Èske w sonje dat danivèsè Jovenel Moïse? Nou pa konn moun sa? Men nou konn dat anivèsè Toussaint Louverture. Monsieur, désolé, je n'aime pas la partie de l'histoire, je n'en sais rien. Tu sais? Mais tu sais chanter? Pas vraiment. Pa vrèman. Ou gen yon atis prefere? Bien sûr. E ki non l? Cardi B. Ah bon, kounye a w pral chante yon mizik Cardi B pou mwen. Mizik ou pi renmen? Hello, bitch, you go fuck on me. Se sa. Hein? Hello, bitch, you go fuck on me. This is wanna do. Ebyen, mèsi, se te yon plezi. Bye.